Nòvèj, sa k ap fèt? Mwen pase fè yon ti konesans avèk nou. Nou ka wè se premye fwa nou wè vizaj mwen sou chanèl la. Mwen deside parèt vizaj mwen paske nou pral fè yon lòt bagay sou chanèl la. Pou m kòmanse, mwen rele Olivier, nou ka toujou rele m Oli, pa gen pwoblèm ak sa. Mwen soti Kafou, Ayiti. Aktyèlman, m ap viv an Repiblik Dominikèn. Daprè mwen menm, m panse m gentan di nou ase de mwen deja. Si nou menm nou panse m ta sipoze di nou plis toujou, di m sa nan yon kòmantè pou m fè yon videyo spesyalman pou m pale de mwen menm. Nan kòmansman videyo a, m te di nou ke m vin fè yon lòt bagay sou chanèl la. Kounye a nou ka poze m kesyon, kisa m vin fè? Men anvan m esplike nou kisa m vin fè avèk chanèl la kounye a la, fòk mwen di nou poukisa m te fè yon pil tan mwen pa t janm poste videyo, nou pa t janm tande m. Premye rezon an se te pwoblèm tan. Donk mwen toujou pa gen tan wi, men kounye a la mwen di tèt mwen ke si m ap gade sou sa, mwen p ap janm pibliye videyo ankò, donk m ka tou kite YouTube la nèt, ce que mwen pa vle fè. Rezon pa gen tan an tou, se paske nou konnen depi se pa Ayiti ou ye, depi w nan yon peyi ke ki pa peyi w, fòk ou leve chak jou pou w al travay, yon pakèt aktivite eksetera, paske fòk ou viv. Men pou kounye a, mwen toujou pa gen tan wi, men mwen vin kreye yon espas kanmenm, mwen vin jije ke mwen kapab fè bagay yo yon lòt jan epi pou m kapab jere Olitoubèz mwen yo. Donk, nou retounen. Dezyèm rezon an, mwen ret kwè sa a se youn nan bagay ki toujou rive pifò youtubè, paske lè w gentan gen yon ti tan ou pa fè videyo, lè w ap tounen an, m p ap ba w manti, ou tèlman ap reflechi kijan pou w ta rekòmanse, kijan w pral parèt, ki tip de videyo pou w ta fè, eksetera, jou pase sou ou, jou pase sou ou konsa, epi ou gade ou wè ou pa janm fè videyo. Donk, dezyèm rezon an, se paske mwen te ap pran tan chèche ide videyo, di kisa m pral fè, kòman m pral retounen, eksetera, ki fè ke anpil tan gentan pase sou mwen ankò, mwen potko janm retounen. Twazyèm pi gwo rezon toujou ki fè m potko janm retounen, m te pran tout tan sa a, se paske m te chita fè yon bann tan ap reflechi avèk ki tip de videyo kounya la mwen pral retounen sou chanèl la. Donk, m t ap panse èske pou m kontinye sou menm lanse a, sou menm tip de videyo m te konn fè yo, oubyen èske pou m chanje bagay yo, m t ap panse tou èske pou m parèt kounya ansanm avèk vizaj mwen, oubyen non, m t ap reflechi paske se pa pou mwen m ap fè videyo yo, se pou nou menm, se avèk nou m ap travay, donk m pa ka vini avèk nenpòt bagay pou nou. Donk, pandansetan tou, m ap pwofite di nou sa, ale nan espas kòmantè la pou nou kòmante, pou n di m ki tip de videyo pou m fè, èske se de zistwa pou m rakonte oubyen èske se menm tip de videyo m te konn fè avan yo, ki se pale de YouTube, ba nou de sekrè oubyen de bagay ke nou pa konnen de YouTube, oubyen m ka fè tout an menm tan. Men si se pou mwen menm, mwen te panse avèk fè de videyo ki gen rapò dèfwa avèk mwen menm pèsonèlman, epi avèk peyi kote m ap viv la tou, ki se Repiblik Dominikèn. E gen defwa m panse ke m ka rakonte de zistwa oubyen de fè, de kòman peyi a fonksyone, eksetera. Kòman Ayisyen sitou ap viv ladan, kòman mwen menm tou pèsonèlman ap viv ladan. Ou dimwens tou, mwen kapab rakonte kòman yon moun kapab, lè w vin isit la, kòman w kapab ye, kòman w ka konpòte w, eksetera, tout bagay sa yo. Men tou, mwen vle tou toujou kontinye fè videyo tou sou sa ki gen rapò avèk YouTube, pote de konsèy oubyen pote de nouvote pou nou ke si YouTube ta mete, ke nou pa remake sa, oubyen nou pa konnen, oubyen nou pa konn kòman pou nou fonksyone ansanm avèk yo. Donk, jan m di nou an, ede m tou mwen menm pou nou di m èske nou dakò avèk ide pa m nan, oubyen si nou gen ide pa nou, di mwen yo nan kòmantè yo, m ap byen kontan li yo epi m ap reponn nou. M te kontan anpil pou m filme ti videyo sa pou nou jodi a. Donk, m te pase wè nou pou m di nou ke mwen pa lage YouTube la e mwen p ap janm lage l. Donk, nou pral relanse pi rèd. Pataje videyo a pou mwen pou di lòt moun yo ke nou pral rasanble pi rèd, nou pral tounen pi rèd toujou. Donk, pataje, kòmante, di m, ban m ide pa nou. Epi like videyo a si w te renmen l. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.